Bonswa tout moun, nan videyo jodi a, m pote pou nou kòman nou kapab anrejistre apèl nenpòt moun pou nou tande sa l ap di. Deja, si nou renmen ide a, pa ezite like videyo a e abòne a chanèl la pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap pran kout poz, n ap tounen talè. Nou retounen aprè poz la e jan nou te anonse li deja nan entwodiksyon videyo a, nan videyo jodi a m pote pou nou kòman nou kapab anrejistre apèl nenpòt lòt moun sou telefòn pa nou. Pou nou ka tande tout sa l ap di, pou nou ka wè tout sa l ap fè. Pou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon w ap enstale sou telefòn pa moun nan, menm telefòn moun nan w ap anrejistre tout sa l ap di a, se sou li ou pral enstale aplikasyon sa, ou pral sou Play Store. Pral chache aplikasyon sa ki rele Call Box. Ok, konsa. Epi men aplikasyon an, kòm mwen menm gentan genyen l deja sou telefòn nan, m ap fè ouvri. Epi wè li tou ba sit, n ap fè j'accepte. N ap fè kontinye, kontinye. N ap otorize l. Ok. Nou pral wè l la ankò, nou aktive l. Ok. Nou fè tèmine. Nou prale nan 3 ti ba k anlè a, n ap peze l. Nou prale nan identification de l'appelant. N ap dezaktive tout sa yo. Ok. Lè nou fin fè sa, kounya, n ap antre nan n ap antre menm kote ankò, n ap antre nan notifikasyon. N ap dezaktive tout sa yo. Ok. Epi n ap fè back. N ap antre ankò. Nou pral nan koneksyon avèk Google Drive. N ap fè link. Ok. Si nou pa genyen kont lan sou telefòn nan, nou pral jis nan ajoute yon kont, n ap met email nou. Kòm mwen menm m te gentan fè l deja, m pa bezwen m remet email mwen ankò. Nou menm, n ap fè ajoute yon kont epi n ap met email nou. Kòm mwen menm mwen genyen l deja, m p ap fè anyen ankò, m ap jis peze sou sa m te genyen an. Epi lè n fin fè l nou menm, l ap voye nou sou paj sa dirèkteman, n ap fè aktive senkwonize otomatikman. Ok, lè sa n ap soti. Sa tout bagay kòrèk, nou soti. Nou pral nan paramèt telefòn nan kounya. N ap antre nan paramèt telefòn nan. Nou prale nan aplikasyon. Ok. Lè nou rive nan aplikasyon, n ap chache aplikasyon nou sot enstale a. Ok, nou pral nan notifikasyon. Ok, kounya nou pral bloke notifikasyon. N ap bloke tout notifikasyon, n ap wè tout notifikasyon kounya bloke. Nou pral fè yon demonstrasyon ansanm, men aplikasyon m ap travay videyo sa p ap ba nou opòtinite pou nou wè m k ap pale nan telefòn ansanm a moun nan. Jis m ap fè apèl la, apre sa m pral montre nou sou telefòn pa m nan, sou telefòn pa m nan sa pou mwen an, sa n ap sèvi la jiskaprezan, se telefòn pa moun nan. M pral montre nou sou telefòn pa m nan kòman apèl la ye, tout sa moun nan di, nou anrejistre tout. Ebyen, nou pral pase avèk etap swivan. Ok, jan mwen te anonse nou an, kounya la se sou telefòn pa m nan m ye kounya. M ap antre sou Google Drive, kote nou wè ti sin sa ki gen vè, ki gen jòn, ki gen ble a, n ap antre ladan. Epi nou pral nan 3 ti ba anlè a, n ap fè resan. Epi la nou wè tout apèl yo, nou ka antre ladan pou nou tande. Ok, nou pral tande tout apèl yo kounye a. Se telefòn nan k ap sone, epi lè moun nan pran apèl la n ap wè. Alo? Alo? Ok, gon dezyèm nan anrejistreman, n ap tande l ankò. Tout sa se apèl moun nan resevwa sou telefòn pa l epi ki moute sou telefòn pa nou an. Alo? Alo? Kòman w ye, w anfòm? Wi, m trè byen, sa va. Eben, jan nou sot wè a, se tout apèl moun nan fè sou telefòn pa l, imedyatman l fè apèl la oubyen moun rele l, nou menm n ap resevwa tout anrejistreman de sa yo di sou apèl la. Kòm aplikasyon m travay videyo a vrèman sansib, li pa ba nou posiblite pou nou wè apèl la, pou nou wè lè m ap pale ansanm a moun nan, men nou ap tande l sou telefòn pa nou si nou fè esperyans lan. Ebyen se videyo sa mwen te pote pou nou, m ap remèsye tout moun ki abòne a chanèl la e sa ki poko fè sa, n ap mande w fè sa pou w pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo, babay a la pwochèn.